Nou rive Pon Senta. Nou rive Pon Senta. Fòk nou di tout zanmi Elysée Media yo, se yon Pon Senta. Se yon Pon Senta ki vrèman kalm. Se yon Pon Senta ki vrèman kalm. Ya, yon Pon Senta ki vrèman kalm. Wè tout moun. Mesye, anfòm? Mwen fè yon ti kanpe la mwen. Tout moun ap vake avèk aktivite yo. Jan nou kapab gade a la, la se youn nan biznis mesye Sentiv oubyen mesye Ti Pilon. Nou wè li la, sa li ouvri, nou wè makèt la ouvri, gaz la ouvri, sèvis ap bay nòmalman. Se konsa sa ye pou lakou Pon Senta, ok? Sa vle di la, Pon Senta, m ta kapab di tout bagay nòmal, tout bagay ok. La nou wè ti mesye yo, yo kanpe nan kafou a la. Ti mesye yo kanpe nan kafou a, yo kanpe nan kafou a la, y ap kontwole oubyen y ap gade kote yon grenn moun ap soti pou ke yo kapab pran, pou yo kapab fè ti kòb yo, se konsa sa ye nan kafou Pon Senta. Alò pou tout moun ki ta vle, oumen ki ta genyen enkyetid si afè wout nasyonal nimewo 1 an, kòman Akayè ye, m ta kapab di w pou jounen dimanch 23 janvye 2022 a, Akayè frèt kou nen chen, frèt, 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 Senta frèt kou nen chen, en, frèt, ou ka pase san difikilte, ou ka pase avèk kè poze, en, ou ka pase nòmal, e jan n di a la, se ke biznis mesye Louissaint Yves oubyen Ti Pilon, y ap fonksyone nòmalman. Nou pral vire devan biznis la. Nou pral vire devan makèt la. Pa bliye ke la, la gen gaz, la se New York, New York. Fòk mwen di nou, mesye sa, li genyen 2 biznis anndan komin nan. Li genyen 2 biznis konsa anndan komin nan. Ya, ki se New York, New York. Mesye anfòm? Ap pase konsa. Ki se New York, New York. Pase pa bò machin nan la. Ki se New York, New York. Epi Dubai. Hein? Ou mèt fò ti rete la. Fò ti rete la. Zanmi m, zanmi m. Anfòm. Ya, misye genyen 2 biznis konsa anndan komin nan. Li gen youn ki rele New York, New York. La se New York, New York la. Hein? La se New York, New York la. Epi li gen youn nan zòn Williamson ke yo rele Dubai. Ok? Ke yo rele Dubai. Se toujou menm bagay la. Yo genyen ba restoran, yo genyen makèt, hein? Yo genyen gaz. Alò, se konsa sa ye. Jan n di, tout zanmi Elysée Media ye, tout moun k ap swiv live la, nou ta kapab di Akayè li menm, ou kapab frekante Akayè nòmalman san okenn difikilte, hein, tout bagay ap fonksyone. E la, jan m di nou an, la mwen devan youn nan biznis Ti Pilon yo, mesye sa ke ki te resevwa plizyè bal avan yè nan men moun ke yo pa rive idantifye. Nou devan youn ladan yo e nou wè ke l ap fonksyone nòmalman, hein. Tout aktivite reprann anndan komin nan, mezanmi.